se te vrèman kèlke choz ki, pandan dèzane, pa pandan dèzane, pandan yon bon ti tan ki te vrèman mitije m, paske mwen rele Junior, Junior Rigolo, epi m di l, mwen bezwen woulib pou li mennen m yon kote. Epi, en fait, j'étais en ville, lui, il est à Delmas, epi l di m, sèl mwayen pou m mennen w kote w prale la, se pou m mennen w lakay ou. Se pou w vin lakay mwen anvan. M di, bon, si tu veux me montrer où tu habites, je n'ai pas de problème, men m pa vrèman anvi al lakay ou non. Je ne sais pas encore, non, bagay sa yo. Donk, j'ai hésité, hésité, epi aprè sa, j'avais tellement la flemme d'appeler une moto. M di, ah, vini non. On fera un tour chez toi. Je suis arrivée chez lui, il n'y avait pas d'électricité, la maison était noire. Epi m di, j'insiste, m ap ensiste pou li limen. Limyè. Pou li limen limyè, bagay sa yo. Epi li rantre nan chanm li, e li limen televizyon. Il y avait que la lumière de la télé qui allumait. Et puis j'étais gênée, j'étais gênée. Mais tu sais, j'étais gênée deux fois. J'étais gênée parce que c'est une personne que je respecte. Tu vois, à l'époque, je venais tout juste de passer à son émission. C'est quelqu'un que je respecte, quoi. Enfin, je trouve qu'il fait un travail intéressant. Alors, je trouvais qu'il faisait un travail intéressant jusque-là. Et puis, pa konnen, enfin, pour moi, pou mwen menm nan tèt mwen, c'est quelqu'un avec qui m ap liye amitié. Mais il y a quelque chose, dès le moment où j'arrive, il y a quelque chose qui m'a mis mal à l'aise. Quoi? Par le fait qu'il ne voulait pas allumer les lumières de la maison. Ok? Puis j'ai insisté. Et puis finalement, comme c'est dans sa chambre qu'il y avait la lumière de la télé, donc je me suis assise et sur une chaise. Je n'ai pas voulu m'asseoir sur le lit. Il y avait deux choses dans l'expérience qui m'est, dans l'expérience. C'est que, premye bagay la, je ne voulais pas paniquer. Orgueil, c'est mon orgueil de Gaëlle, oui, qui ne voulait pas paniquer, pete kouri soti pran lari. Je me suis dit, il ne peut pas me faire mal. Je me suis dit, il ne va pas me... Tu vois, en fait, je suis en train de raisonner à sa place, de me dire, mais il va pas me faire mal, ok? Exactement. Et puis, il m'a dit qu'il voulait m'embrasser et tout. Il a insisté. Mais vraiment, c'était vraiment une lutte. Je dis non, je vais pas t'embrasser, j'ai pas envie de t'embrasser. Et puis, il était là de quelque chose où il argumentait, oui. Mais c'est comme, en fait, il disait, genre, que la plupart du temps, medam yo ap fè kapris, yo vle bagay lan, epi yo di non. M di, ok, mwen m p ap fè kapris. Alèz. C'est exactement le genre de fi lè yon nèg enterese, mwen just fè l avè l. Non, nou wè sa, nou wè ke se ou ki dirèk. Ou wè sa m di w lan, je ne veux pas, je ne veux pas t'embrasser, je ne veux pas. Et puis tu insistes, ça m'a... Donc, ça m'a énervée. Tu insistes alors que je te dis non. Ok, donk mwen goumen jou swa sa. Et puis, en même, j'étais déçue de lui. J'avais honte de moi. Je me suis dit, est-ce que je me suis trompée sur la personne? Je me suis dit, est-ce que j'aurais dû venir chez lui? Parce que je ne m'imaginais pas que je me serais sentie en danger chez lui. Yeah, paske son pèsonalite piblik, tout moun ka. Oui, men an menm tan, an menm tan nan sèvo misye, l konn son bon bagay. Donk, mwen renmen bouch ou anpil. Li itil mwen. Ou renmen fè bizou? Aksyon Grafik. M konnen pèp la pral renmen wè sa. Vin fè yon bizou mwen. Alò ban m fèmen zye m. Paske mwen m pa vle avan, m pa vle antisipe nan anyen. Alò zye m fèmen epi m ap tann. Paske w renmen fè bo. Sa yon bizou sou nen vle di? C'est très affectueux. Se vre? Se. Ou pa jennen e si mennaj ou a ta konnen w fè yon bizou afektye e pou yon gòs tankou m? No, li wè l nan televizyon. Se sa l pa wè nan televizyon k ap deranje l. Bon, m vin la pou mwen asiste polisye Jean Pascal Alexandre ki an prensip doit être entendu ce matin au cabinet d'instruction. Paske dwayen an distribye dosye l la bay jij d'instruction Berge Auxsurpris e maten an yo ekstrè l pou yo tande l. Alors je suis là pour l'assister dans le cadre de mes obligations d'avocat. Voilà pourquoi je suis ici. Évidemment, jusqu'à cette présente minute, m poko wè polisye a pena yo mennen li. J'attends patiemment. C'est le principe. Men pou menm, poukisa yo arete l menm? Bon, m poko bezwen al. Nou tout nou konnen tout sa yo di deja. Pour le moment, mwen la pou m asiste li. Il n'y a pas encore de, m poko bezwen, m poko bezwen. Kite m fin asiste l. Epi aprè, m ap konnen exactement ce que je dois dire à la presse. Wè, pèmèt ke m fè egzèsis sa. Bon, an jeneral, yo kòmanse 10 è edmi, yo kòmanse 11 è, yo kòmanse 11 è edmi. Le principe, c'est que l'avocat doit être patient. L'avocat doit être patient et il doit attendre. C'est le principe. Et nous sommes là, nous attendons ke yo mennen n pou nou egzèse obligasyon nou, egzekite obligasyon nou, egzèse pwofesyon nou. Vwala. Ok, mèsi. Epi, m ap gen plis bagay. Se kisa prezans ou vle di la, delege? Kòman, kòman antanke delege SPNH la, kisa prezans ou vle di la? Sa prezans ou vle di la? N ap salye, n ap salye laprès pale ekri. Kòm nou konnen deja, sendika a gon misyon ki se pwoteje, pwoteje e asiste tout polisye ki an difikilte. Jodi a nou gen frè nou Jean Pascal Alexandre ke nou menm nou vin asiste. Ok, an atandan ke n ap tann desizyon pakè a pou n konn sa k ap sòti. Mèsi. Alto ban nou ti tan, ti tan bonè tande. Bonswa a tout moun ki la, nou di bonswa a tout medya ki la. Bonjou ankò, swivan de kote ke w ap tande m nan. E jodi an la, kòm nou ka wè, e sendika polis nasyonal la, li prezan kote ke nou vin pote solidarite nou avèk polisye Jean Pascal Alexandre ki sibi yon arestasyon ki fèt an deyò de la lwa. E mwen espere ke lajistis peyi m pral triyonfe, kote ke yo pral montre ke nan yon eta de dwa, e Pascal, Jean Pascal Alexandre, li menm jodi an, ki sibi de arestasyon sa, ke lajistis peyi m ap rive triyonfe. Ok, sa ki eksplike prezans nou la ankò jodi an, tankou w ka wè l, nou plizyè polisye, se siy de solidarite a. Se sa ke n ap pwone. Nan yon peyi ki gen eta de dwa, sa pa ta sipoze fèt. Yon sendikalis gen yon fason ou trete l. Ou pa ka rete, ou pa ka arete yon sendikalis pou konviksyon l. Donk jodi an nou la, nou vin pote solidarite nou avèk polisye Jean Pascal Alexandre. An atandan ke n ap tann lòt polisye ki te deja prepare yo, ki poko vini, n ap di yo ke nou la, nou an gran nonb, n ap tann yo, sendika a prezan. Mèsi. Ki tip de solidarite? Solidarite sa, se Mèsi. N ap gen pou nou konnen, n ap gen pou nou konnen aprè ke yo fin tande Jean Pascal Alexandre. Kisa w repwoche frè dam nan? Mèsi. Kijan w rele? Mèsi. M panse ke n ap gentan konnen, laprès ap kominike nou, n ap konnen tout bagay ke nou dwe konnen. Ok, mèsi. Non mwen se Delege Saint Hilaire Odzel. Bon, e ankò, e kòm li jou, nou di bonjou e avèk tout près la. Près an liy, près ekrit e près televize. E jounen jodi a, jan delege Saint Hilaire Rouzel sot di l la, sot di l la, nou, prezans nou manifeste ke volonte ke nou genyen pou nou akonpanye polisye yo etanke sendikalis. E jounen jodi a, prezans nou la, menm ke nou ta an mas, nou ta wè 500 polisye la, pa panse ke nou vin fè yon anyen ki gen rapò avèk vyolans. Nou jis vini pou nou asiste frè a de fason pasifik pou ke yo fè e pwen de dwa yo, yo respekte. Paske nou kwè nan lajistis peyi nou, ke se yon jistis k ap travay omwen pou l bay jistis avèk sa, avèk sila yo ki, avèk sila yo ki inosan. Men nou mande ke tout polisye, nou pa bezwen mete anyen nan tèt nou, prezans nou pa manifeste okenn ide, okenn ide vandalism ou ankò ide de vyolans. Nou sèlman vini e n ap mande chak polisye vin avèk menm tandans lan ki se ap vin akonpanye e asiste frè nou ki se Jean Pascal Alexandre ke yo gen pou tande jodi a nan pakè de Port-au-Prince. Merci beaucoup. Ou di pou lajistis fè dwa, sa sa vle di? Bon, nou di pou lajistis fè, omwen fè, fè pwen de dwa yo, yo respekte, yo triyonfe. Kote ke sila ki inosan, bon, yo bay jistis avèk li, e sila ki koupab, lajistis kondane l. Ok? Bon, n ap gen pou n reponn kesyon talè, n ap pale ankò. Mèsi bokou. Kiyès ou ye? Non pa mwen se Delege Geffrard Guerby, e se delege du syndicat de la police nationale d'Haïti. Mèsi. Kòmandan. Ajoute avèk sa delege Saint-Hilaire Odiel sot di yo, e jounen jodi a SPNH te prezan anndan pakè pou nou te pote solidarite e asistans nou ak tout polisye, avèk polisye Pascal Alexandre ki te sibi yon arestasyon ilegal e abitrè. E nou te di sa depi lè n vin la, nou te di ke nou pa t vin la avèk okenn tandans negativ, ni tandans vandalism. Nou te sèlman vini de manyè pasifik pou nou te vin asiste kòlèg nou, paske se frè nou, se frè dam nou. E chak jou nou ap fwote ansanm, nou pran menm risk pou djòb la. E nou wè jounen jodi a, pwoblèm yon polisye, li pa pou li menm sèlman. Li se pou tout polisye, e se pwoblèm sendika polis nasyonal Dayiti a ki se SPNH 17. E jodi a, nou di jan ke delege a sot di a, n ap kite espas la, paske nou aprann, nou pa konn ki kote bon lòd sa soti, pou ke yo pa vini avèk Pascal Alexandre nan pakè de Pòtoprens, pou ke li kapab asiste, pou jij kapab asiste li. Men jounen jodi a, n ap di mèsi a chak polisye ki te prezan, ki te fè deplasman yo. Nou di mèsi avèk laprès ekrit, pale, televize, ki te vini pou te vin pote sipò yo avèk nou, paske pa gen lapolis san laprès, de menm pa gen laprès tou san lapolis. Paske nou youn, nou jire pou nou travay de konsè. Ebyen nou di mèsi bokou e nou panse ke nenpòt lè y ap genyen e pou yo ta ekstrade e Pascal, Jean Pascal Alexandre, n ap toujou prezan paske se yon obligasyon e se yon enperatif pou nou toujou la pou nou vin asiste l etanke polisye, etanke sendikalis de manyè pasifik e non vyolant. Mèsi bokou. Kisa lajistis repwoche Alex? Bon, mwen ale delege. Claudy, non. Ou pa kab souke m, Claudy. Mwen mèt ale delege. Telefòn mwen gen zoom. N ap salye laprès ankò yon fwa, kote ke sendika de la police nationale d'Haïti te vini rann, te vini bay solidarite l avèk polisye Jean Pascal Alexandre ke yo arete de manyè ilegal e abitrè. Donk, nan kad solidarite ke nou te vin fè avèk polisye Jean Pascal Alexandre, nou te fè, te lanse yon apèl a tout polisye pou vin pote sipò yo avèk polisye Jean Pascal Alexandre de manyè pasifik. Nou vin la, swivan de enfòmasyon ki rejwenn nou ke polisye Jean Pascal Alexandre p ap prezante nan pakè de Pòtoprens jodi an. Pou sela, nou menm, anndan sendika a, nou pran dispozisyon pou nou kite espas pakè a, pou nou al kontinye avèk tach regalyèn nou. Nòmalman, n ap kontinye avèk tout mobilizasyon pasifik ki kapab mennen a liberasyon Jean Pascal Alexandre, ki se yon polisye k ap sèvi peyi l de manyè diy e onèt, jodi an, nòmalman ki sibi yon arestasyon de manyè ilegal e abitrè. Se fòm de deriv sa yo ke SPNH la ap denonse chak jou. Nan yon peyi kote w ap pwone eta de dwa, polisye Jean Pascal Alexandre ta sipoze nan travay li pou l ap bay popilasyon an sekirite. Alòske jodi a li retwouve l dèyè bawo. Jodi a se Pascal, demen l ka Yanick, aprè demen l ka mwen menm, li ka delege Guerby, li ka nenpòt ki polisye. Se pou sa jodi a, m ap lanse yon apèl de solidarite a tout polisye. M ap mande nou pou nou kenbe serenite nou. Paske sa ki fòs nou jodi an, se la solidarite. Se nan solidarite ke nou te jwenn Sendika de la Police Nationale d'Haïti. Se nan solidarite ke nou te rive jwenn Polis Nasyonal Dayiti. Avan se pa t Polis Nasyonal Dayiti ki te la, men jodi an se Polis Nasyonal Dayiti. Yon enstitisyon k ap sèvi peyi an depi tanto 25 lane. Pascal kòm yon polisye k ap sèvi enstitisyon pa janm pran konje. Alòske jodi an, sa ki merite l pou dwa l kòm sendikalis ke konstitisyon an ba li, ke anpil nan enstriman entènasyono yo ba li, enben jodi an, li gen dwa sendike. N ap gade pou n wè kòman ke mesye yo pa respekte dwa sendikalis yo. Enben, jodi an ankò, n ap kontinye kenbe avèk tout mobilizasyon bò kote tout polisye konsekan pou kontinye pote solidarite yo avèk polisye Jean Pascal Alexandre. Mèsi. Ki se youn nan responsab blòk avoka angaje pou liberasyon prizonye politik yo, ki solidè a tout polisye, e yo te ekstrè li swit a dè demach André Michel nou te fè yo te ekstrè polisye a nou konnen ki pa komèt ni krim ni deli ni kontravansyon, yo arete l jis pou opinyon l, opinyon politik li, pèsekisyon politik, e yo te ekstrè l jodi an pou yo vin avè l, yo poko jwenn vini avèk li, n ap tann, e n ap tann pou yo vin avè l pou jij lan tande l pou l voye l ale. Paske li pa komèt ni krim ni deli ni kontravansyon. Bon nou pa konnen. Avoka yo la, jij lan la, e tout polisye nou wè yo la tou. Yo vin fè solidarite avèk frè dam yo. SPNH la reprezante. N ap tann pou yo vin avèk li epi pou yo tande l paske li pa komèt ni krim ni deli ni kontravansyon. Pou yo voye l lakay li. Non men yo te di depi 10 è yo t ap vin avè l men li pral fè midi jiskaprezan. Bon tout nou abitye a istwa nou konnen depi 10 è tou vin a sou 9 è 10 è men jiska dat la li midi 35 la. Yo poko vin avèl. Sa moutre klèman ke se yon bagay piman politik y ap regle a polisye a. Men kisa jij la di nou? Jij lan di li nan biwo l l ap tann. Yo vin ak polisye a pou l tande l. Èske se pa ta, èske se pa ta koz prezans plizyè frè dam ni ki la ki koz ke yo pa vin avèl? Lapolis se pwoteje sèvi. Lapolis ka tout kote yo vle pwoteje sèvi. Yo vin fè solidarite avèk frè yo. Menm jan lè yo arete yon avoka, avoka fè solidarite. Yo arete polisye, polisye vin fè solidarite a polisye parèy li. Men kisa, men ki dènye mesaj w ap voye ba? Mesaj la pou lajistis pa politize, pou yo pa yon polisye k ap sèvi peyi li. Ki pa komèt ni krim ni deli ni kontravansyon, yo pa kab fè sa, y ap dekouraje lòt polisye yo, moral yo deja pa t bon deja, yo deja ap mal touche deja, donk kounye a la yo pa kab entimide yo paske y ap mande meyè kondisyon de vi, y ap mande meyè kondisyon de travay. Ke yo tande polisye a pou yo voye l lakay li, pou l ale kontinye travay jan l te konn kontinye travay paske yo konnen aktyèlman la gen yon pwoblèm ensekirite grav k ap ravaje peyi a. Nou bezwen moral polis yo update. E jan y ap fè l la la, se demoralize y ap demoralize polisye yo pou polis, popilasyon an pa ka jwenn sekirite. Men konbyen avoka ki sou dosye sa? A tout moun ki konsekan, tout avoka ki konsekan nan peyi a, ki konsyan ke se abi y ap fè polisye a ka konstitye nan dosye sa, paske sa se yon dosye piblik, se yon dosye entènasyonal, nasyonal, paske polisye yo, yon polis nasyonal n ap fè, e se polisye ap sèvi tout moun, yo sèvi w, yo sèvi m, tout avoka, si y ap mache nan peyi a se gras a polisye, tout avoka ki konsekan, ki onèt, ta dwe konstitye nan dosye sa gratitman. Dakò, mèsi.